Bonjou tout moun, sa k ap di, sa k ap fèt jodi a la, se yon nouvèl jou, yeah, se jodi a birthday mwen an timoun, yeah. It's my birthday, I'm trying to get my toes done. Yesterday, m pa te gentan fè zong mwen timoun, so, se sèl men mwen m te gentan fè, so m pral ale, m pral fè zong mwen, epi m pral ale tou, m pral ale achte yon gato, epi m pral achte balloon, pou m ka fè foto pita, paske yè m pa te gentan fè anyen timoun. Telefòn nan pran tout tan mwen timoun. Yes, se konsa tout bagay te pase yè. Jodi a se birthday mwen. It's my birthday, guys. Yeah. Nou tout nan comment lan al di mwen bòn fèt paske m pral lage video sa talè pou nou pita. Yes, se konsa. So m pral ale ansanm avèk nou, m pral fè zong mwen, m pral fè sousi mwen tou. Yeah. Ann ale timoun. So, m pa gen tan a pèdi koz m gentan leve twò ta menm. M poko menm order gato a menm timoun. M gen pou m al fè yon gato. So, kounye a m pral order li la pou pita pou m ale pran li timoun. Ann ale ansanm avè mwen timoun. It's my outfit. M vrèman simple. M just mete yon ti wòb. Jis senp. Yeah, kòm bonjou. So, m pral ale timoun, ann ale ansanm avè m. So, m pral ale start machin nan. It's my birthday, guys. I'm so excited. Timoun, I'm turn 26 today. I'm feel blessed. Anyway, cause anpil moun pa wè laj sa. But mwen, Bondye fè m chans. Li fè m wè jou a, m vrèman kontan. Men timoun, pou m di nou timoun, m pè laj la. Nan 4 an ankò timoun, m ap gen 30 an. Sa fè m pè kriye. I don't wanna be old. M pa te anvi lè gen 30 an timoun. Depi lontan m te piti, m toujou ap di, m pa anvi gen 30 an, lè ki twòp. Tankou m te anvi rete nan laj 20 an. Like, m jwi jenès mwen. So timoun, laj 20 an prèske ale kite m la. Nan 4 an ankò, 4 an ap pase byen vit. So, m espere ke tout sa mwen gen pou m fè, m reyalize avan 30 an mwen. So, se sa m mande Bondye sèlman, sante epi fòs. Se tout bagay sa yo. E m di Bondye mèsi pou tout sa li fè pou mwen. So, si m la jodi a, se gras a li. Mèsi timoun. Paske nou, anpil nan nou kòmanse swete m bòn fèt sou, like, rezo sosyo, Facebook, Instagram. M pa ka sipòte WhatsApp, menm tout moun ap poste m. Timoun, m vrèman kontan sa, m vrèman kontan. So, ann ale ansanm avè m timoun. Lè m rive al achte gato a, m a montre nou anndan. M ap vlog tout bagay, ok? Bye. Love you guys. Yes, timoun, mwen gentan rive nan Walmart la la, m ap mache. So, m pral al dèyè gato a anvan. M pa konnen si genyen, epi apre, m ka al chèche, like, kòman menm yo rele bagay sa menm? M al chèche, timoun, men m bliye bwason pou m bwè. Gato yo gen la, so, ya, m poko konnen kiyès m ap pran. Si yo ki sa pou ekri sou li pou ou, si y ap ekri. M kwè m pran ble a. M kwè m pral avèk ble a. Ya, tout sa yo se gato yo gen la. Se sa ki piti, so, m kwè m ap pran ble a. Mwen anvi pran ti sa ki gen bòl sa yo, but kòm koulè, sa ke m ap bay a timoun. Epi yo gen ti piti tout sa tou. Maybe m ka pran ti piti a, but m pa vrèman renmen gato pase sa timoun. So, yeah. So, timoun, m ap pran, m ap pran, m ap pran, kisa m ka pran la? Yes, timoun, m ap tann gato a kounye a la, y al ekri non mwen sou li. Paske m gen anpil bagay pou m fè pou jodi a la. E jodi a, m ap fè photoshoot mwen, tout bagay nèt. E fò m soti pita avèk zanmi mwen yo ankò. E fò m al fè makeup mwen, fò m al fè sousi mwen, timoun. Gen anpil bagay pou m fè. Epi tou m bezwen balloon tou pou fèt mwen, so yeah. Ok guys, n a wè. Sa se gato an, so mwen nan zòn kote yo vann chanpay yo kounye a. M ap chèche pou m wè kisa mwen bezwen. So m pa vrèman konnen kiyès m ap pran, timoun. So se gade m al gade non yo, koz m pa vrèman bwè konsa, timoun. M pa vrèman bwè, so m pa vrèman konn anyen nan bagay sa. Sa di pineapple strawberry, Moscato, like, petèt m ka try li, koz m renmen strawberry anpil, so. Mwen wè konbyen pousan alkòl li ye. Èn tande m di m pral drunk la, timoun. Se pa vre, non. Mwen sa 6% alkòl. So, li vann 9 dola. So, m kwè se li m ap pran, timoun. M pa menm nan pèdi tan chèche anpil. So, m ap tou pran li koz. Yeah. Bon, gade pou m wè si m pa jwenn yon. Si m jwenn yon lòt, m ap mete l la. Si m jwenn yon lòt, like, m m renmen. M renmen lè yo gen strawberry nan yo tou. Se bagay m vrèman renmen. Sa yo se lin byè. Yeah, sa yo se lin byè. Epi sa yo tou. Sa 28 dola. M pa konn ki sa ankò sa gen ladan. I think this one is like, I think 10%, paske li pa vrèman gen anpil alkòl nan bagay sa yo. M pa menm wè konbyen pousan alkòl sa gen. Mwen pral ansanm avèk sa. Yeah. Men ti grann nan. Ti kola m pa janm ka manke an. Depi se birthday mwen, girl, you need to drink that. Yeah. You need to drink it. Okay, I'm gonna go with this one. And then that's it. Yes, guys. Oh, yeah. Men li, men sa strawberry, sesi sela sa. M te vrèman renmen li. Li 24 dola. M te ka pran l pito timoun. But li pa gen anyen ladan l. Li pa vrèman anpil. But m ka pran li koz m renmen li anpil. Yeah. Men tou m pa achte bagay ki fò, so. Yeah, m kwè m gentan fini la timoun. Hey y'all, it's my birthday, look at me. Girl looking cute. Yes, timoun, se konsa mwen abiye pou fèt mwen, so. Mwen gentan fin abiye timoun, pral al fè foto yo kounya. Yes, se. Yes, timoun, so mwen nan pak la la. Sa se nès abiman mwen, so baby a di n ap vini kounya la timoun. Yeah, m pa te vrèman ka vlog timoun, sitou m ap pete chanje rad, chanje rad timoun, m te fatige. Epi tou m ta fè prese. So men ba di n ap vini kounya la. Yeah. Hey girl. M ta fè vlog. Hey, you vlogging? Yes, girl. Hello. Hello. Yes, n ap fè foto la timoun. Yes, se konsa nou abiye. So, m pral kòmanse fè kèk foto la timoun. So, lè m mete lòt abiman, m a montre nou ankò, tande? Love you. Oh, kite m pale ak moun. Oh, sorry. Julie, mèsi. I'm sorry. Salut les moun, comment va? Jodi a se fèt Julie. Kòmanse di happy birthday pou mwen, silvouplè, ok? So, si nou renmen ti lipstick sa k nan bouch mwen an. Matte lipstick. Al tcheke m, tcheke m sou Instagram, fè m konnen, ok? Se Baradina lip gloss. Ok? Tcheke Baradina, nou deja konnen deja. E nou toujou nan channel la, link anba channel la, n ap wè li, epi n ap wè link paj li. So, nou ka al achte nan men l timoun, li vann bon pwodui. Yes guys, nou prèske rive. Lè nou rive, n ap montre nou kote nou ale a. So, apèn n ap rantre pa anndan kounye a la, nou tou rive. Ale a nan Bahamas Breeze, men restoran. E la pake, ok? Parking nan di to go. Sa vle di se lè w vin pick up manje sèlman, but se la m pake. Sorry. Men non, m chofè vre men m pa kenbe kle. Yes timoun, men kote nou ap prale a. Yes, Carlos. An nou kite fè ti foto la non. Fè ti foto pou mwen. Bon, bon live. M pa live. M ap vlog. Hey girl, yeah, nou rive timoun, nou pral fè kèk foto avan nou rantre anndan. So, yeah, se konsa. Hey guys! An nou vin fè foto a Dina. Mwen fè l nan telefòn mwen pou. Ok. Fè l nan telefòn mwen pou? Li pa klè, non? Li a klè? Non. Ki kote nou kòmanse fè? Li frèt? Wi. Wi blan? Wi. Bon. Yes, timoun, manje nou vini kounya la. So nou pral manje kounya la. This is not cold, I mean not hot. Not hot? Yes. I can take the plate. Please. Nou pral manje. This is good, but this is not hot. A little bit hotter. Okay. Is hers okay? Yeah, it tastes good. Thank you. Just that one? That's I don't know if she okay with hers, but I need mine to be hot. Julie, you okay with that? It's not I didn't taste it. She didn't taste it yet. Okay, well, I'll go ahead and get this one Yes. for you, okay? Okay. That's fine, don't worry. M chofe manje m nan paske timoun. Bagay la, manje a frèt. Ribs la te frèt. Epi yo di y ap pran, yo, wi, se ribs yo fè yo pran tan. Yeah. Yeah. Fouchèt la. Yes, timoun, so manje mwen vini, m pral kòmanse manje la, timoun. Yeah. Se pou nou ban m ide, wi, timoun, pou mwen gen moun la, ban m ide prank, ekri m sou Instagram. Li bon kon. Freddy Souyet, nou konn kòman Freddy ekri, epi tire de ba ki se underscore lè fini, Souyet. Jan nou tande m repete l la. Se sèl ayisyen ki sou channel la. SOUYETTE. Ou pa al frèt vre? Ou frèt menm, m ap manje konsa. Non, m pa kapab. Frèt, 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 tankou li pa t janm nan chodyè menm non, pa m nan. Men bon. M pa kapab. Sanble pa ban nou menm gou. Sanble pa ban nou menm. Paske pa m nan pa vrèman twò frèt. M pa chofe l, m p ap ka manje l kounya la. M vrèman grangou. M p ap kapab. Ou pa fè li, ou pran? Mwen depi se birthday Julie. Pa gen travay pou ba Adina. Pa gen anyen pou ba Adina. Fò m disponib, ok? So, oh oh. Kòman sa ou pran sa konsa? Sorry about that. Let's put fresh fries on there for you too. Thank you. You're welcome. Is yours okay? Yes, mine is okay. All right. You need anything else? I'm good. All right, Thank you. Enjoy. Thank you. You're welcome. Kounya fi a fè manje a twò cho. Wou, chalè ap leve ladan. Kilè m ap fin manje? Deja fò m pa te vle chofe pa m. Moun ap rale m k ap boule. Men si nou vle timoun, m pa te ofri nou, nou bliye. M te vrèman grangou timoun, sorry. Ooh. M pa kwè m ap achte ji sa ankò isit la non, si m vini la. Vrèman twò si. Li fè twò si. Yes, timoun, so m pa bezwen fè vlog la long konsa, se manje m ap manje, so. Lè nou fin manje. Mwen di nou mèsi a tout moun ki te gade ti tèt videyo a. Pa bliye like videyo a pou m di ke nou te renmen l. Yes, guys, se la m ap kanpe vlog la pou nou paske lè m soti deyò, m p ap ka wè ankò paske li gentan fè nwa. So, se la pou m tou fin avè l pou nou timoun, vrèman kontan. Mèsi a anpil moun Facebook ki gentan di m bòn fèt. M vrèman apresye sa. Gen moun m pa menm konnen menm, like, yo jis di, oh, voye foto pou mwen, pou yo poste mwen. M vrèman kontan. M vrèman renmen fanatik mwen yo anpil. Yeah, m vrèman renmen nou. So, n a wè nan lòt pwochèn videyo. Bye, love you. Bye.